M remake lè n ap pale, premye sa n di, peyi a pa ofri n anyen, peyi a pa ofri n anyen. Men gon kesyon m anvi poze n, kisa n ofri peyi a? Kisa n ofri peyi a? Peyi a se mwen se ou, peyi a se li se nou, se nou tout. Kit li wouj, kit li. Bonjou, bonswa. Non pa mwen se Galanda Sully, prezidant Hope to Live, Espwa Fè Viv, ki se yon gwoup kote ke nou anpil jèn isit reyini pou nou ede timoun an Ayiti ki bezwen ale lekòl ki pa kapab. E nou ede timoun sa yo nan anpil lòt sans tou. Pou nou fè travay sa mache, nou fè anpil aktivite. Men ou menm ki ta renmen fè vin yon manm Hope to Live, li t ap vrèman enpòtan pou nou. Guys, my name is Keisha Rampel, and I am the secretary for Hope to Live. We are an organization that helps children in Haiti go to school. So far, we raise money and we also collect supplies to help them. And hopefully one day we'll be able to collect money for meals to help them throughout school. You can help support us through donations and organizations events that we also host. Non pa m se Luca, mwen se yon manm nan Hope to Live. Si nou ta vle wè aktivite n ap regle nan gwoup Hope to Live yo, ou kapab swiv nou sou Facebook, ki se Hope to Live, Espwa Fè Viv. M panse ke n ap wè tout aktivite n ap regle sou gwoup sa. Hello everyone, my name is Rose Michelle, and as the Vice President of Hope to Live, I would like to encourage you to help us, to support us, and to do that you can find us on Facebook, Hope to Live, Espwa Fè Viv. Thank you in advance for your support. Je m'appelle Valérie Johnny, en tant que membre de ce groupe, je vous demande de aimer la page, like et partager. Au revoir. Hope to Live, one nation, one family. Ayiti.